Salut tout moun, nou kontan antre lakay ou jodi a pou nou fè yon ti pale ansanm avèw de klavye. Klavye ki se yonn nan prensipal périphérique d'entrée òdinatè la, e menm jan avèk tout lòt périphérique d'entrée yo, wòl li se pou l pase enfòmasyon a òdinatè la. Nan videyo sa nou vin montre w kòman ou ka itilize yon klavye e dekouvri kèk fonksyon ki ka rann ou travay pi rapid. Si ou poko abòne, n ap mande w fè sa kounye a e aktive notifikasyon pou w pa rate okenn lòt videyo, epi ret konekte ansanm avèk nou pou w kapab ret konekte avèk teknoloji. Toudabò, nan fò konnen gen klavye ki rele QWERTY, se yon klavye ki plis itilize an Almay, AZERTY, se yon klavye ki plis itilize nan peyi ki pale fransè yo, e QWERTY ki se klavye ki plis itilize nan peyi ki pale anglè yo. Yon klavye nòmal gen anviwon ladan l 101 a 104 touch e li divize an alfanimerik ki se pati ki gen ladan l lèt alfabè a, chif, siy de ponktyasyon yo e kèk senbòl tankou siy dola a pa egzanp. Nou gen pave nimerik la ki se pati adwat la, menm lè se pa tout òdinatè ki vini ansanm avèk li, tankou gen anpil laptop ki vini ki pa gen pave nimerik ladan l. Men ladan l li gen anplis de touch 0 a 9 yo, siy operasyon de baz yo tankou adisyon, miltiplikasyon, soustraksyon e divizyon. Anplis de sa yo, li gen yon touch Enter ladan l. Nou gen touch de fonksyon, touch de fonksyon yo chak gen yon fonksyon, sa depan de sistèm d'eksplwatasyon w ap itilize a. Gen yon ansanm de touch ki rele modifiers keys. Modifier keys yo se touch de modifikasyon tankou Control, Alt e Shift. Yo menm yo la, yo modifye fonksyon prensipal yon touch ta dwe genyen. Nou gen yon ansanm de lòt touch ki rele cursor keys. Yon pakèt touch ki pèmèt ou deplase cursor la de yon pozisyon a yon lòt, tankou flèch de direksyon yo, page up, page down, home, end, tab, insert, etc. Men pou tout lòt touch yo, ann eseye al nan pratik pou n kab reyalize sa pi fasil, se yon fason ou menm tou w ap ka wè kijan yo fonksyone. Nou gen fraz sa nan WordPad, n ap wè nou pa ka li l byen nòmalman. Li pa gen espas. Pou w kapab mete espas, gen yon touch ki rele ba d'espas, li menm li pi long nan klavye a, li pi fasil a idantifye. Pa egzanp, m ap tape le papa, otomatikman nou wè le papa m ekri l, li pa gen kenn espas ladan l. Men si m vle mete yon espas, se menm moman tou nou kapab aprann kòman nou kapab ale a la liy. Kounye a la, mwen bezwen desann pou m al ekri le papa nòmal anba le papa ki mal ekri a, paske li ekri tou kole. M ap oblije itilize yon touch ki rele Enter nan klavye a. Enter li menm li la pou kapab valide. Lè w ap itilize yon editè de tèks, li pèmèt ou ale a la liy. Tankou pwogram sa m ap itilize a ki se WordPad, lè m ladan l, m peze Enter, li pèmèt mwen ale a la liy. Pwen densèsyon n ap gade la a, li t ap klinyote dèyè do papa. Yon fwa m fè Enter, li vin ap klinyote anba, sètadi se nan espas sa li di ke mwen m ka ekri. Se pwen sa pou w ap toujou ap swiv paske se li menm ki di w èske w ka ekri oubyen èske w pa ka ekri. Kòm mwen di nou, pou m mete yon espas se ba d'espas la m peze, m ap retape le papa ankò avèk espas sèt fwa si. Le, m peze espas, papa. Si kounye a la nou ta vle al aranje fraz sa, nou wè fason nou ka aranje l. Fraz la ekri ansanm avèk espas kounye a, men gen lòt pwoblèm. Nan gramè nou te aprann ke yon fraz kòmanse pa yon lèt majiskil e li fini pa yon pwen. Kòman n kapab mete lèt majiskil la? Gen yon touch nan klavye a ki rele Shift. Shift la li menm li gen de fonksyon. Nòmalman touch de modifikasyon yo, lè w ap itilize yo, yo pa itilize pou kò yo. Shift la li itilize pou kapab mete yon majiskil. Sètadi si m ap ekri yon fraz konsa, se sèl R la m bezwen an majiskil, m jis peze Shift, m kite men m sou Shift, epi m peze R. A note ke genyen de Shift, yonn a goch, yonn a dwat, nenpòt nan yo m itilize, li bay menm aksyon. Kounye a m pral itilize flèch de direksyon m te di nou ki se yon touch de curseur pou m kapab monte. Yon fwa m peze l, m monte, m fè a goch. Kounye a m bezwen efase R la pou m kapab ranplase l pa R ki nòmal la. Genyen de touch pou efase. Delete e Backspace. Premye diferans ke n ka fè, si m nan yon espas tankou sou biwo a la, m bezwen efase ikon sa. M pa ka efase l avèk Backspace, men m ka efase l ansanm avèk Delete. Sepandan, anndan yon editè de tèks, m itilize tou lè de. Si m ap swiv curseur la mwen di, tout sa ki adwat curseur la, m bezwen efase l, m ap peze Delete. Tout sa ki agoch curseur la, m ap peze Backspace. Kòm R la twouve l agoch curseur la, m ap peze Backspace. M bezwen ekri otè ki di fraz sa. Pou m kapab ekri l, m oblije ale a la liy. Akoz de kote curseur la ye la, si mwen ale a la liy, l ap voye tout rès fraz la a la liy. Ann swiv. M bezwen tout rete nan menm liy lan. M oblije ale nan finisman fraz la. Kòm m te di nou, pami lòt touch de curseur yo, gen sa ki rele Home e End. Si m bezwen ale nan finisman, pa yon fraz, nan finisman yon liy, m ap peze End. Si m bezwen ale nan kòmansman yon liy, m ap peze Home. Donk, m bezwen ale a la liy pou m kapab ekri non otè la, m ap ale nan End. M peze Enter. Deside ekri non otè la an majiskil. Lè w ap ekri tout yon fraz an majiskil, ou pa itilize Shift. Men pito gen yon lòt touch nan klavye a ki rele Caps Lock. Yon fwa w peze Caps Lock, w ap gade sou lamen dwat nan klavye a. Le pli souvan si se nan laptop, li tou nan touch la, l ap gen yon limyè ki aktive ki di touch sa aktive kounya. E lè l di w li aktive, tout sa w ap tape, y ap monte an majiskil. M aktive Caps Lock e m ap tape Hegel. Si pandan Caps Lock aktive a, m peze Shift, m peze nenpòt lòt lèt, l ap vini an miniskil. Paske m peze Shift e m peze nenpòt lòt touch, l ap vini an miniskil. Nou gen yon lòt touch ke nou konn itilize pou kapab mete espas. Se yon lòt touch ki rele Tab nan klavye a. Tab la ba w yon espas a yon distans egal. Pa egzanp, si m ale a la liy la, non, m fè Tab, m ekri yon lòt bagay. Si m ale a la liy ankò, m prenon, pre, yon fwa m peze Tab ankò, l ap vini imedyatman anba lòt la paske li menm espas li an, li egzak. Tou depan de longè mo a. Sa ka rive si m ekri prenon konplè, e m fè Tab, li pa vini nan menm pozisyon. Si m bezwen fè yo tonbe nan menm pozisyon, m ka ale devan J la. La, li tonbe imedyatman menm kote avèk Tab m te peze nan prenon an. Nou konnen email gon senbòl ladan ki rele a komèsyal, arobaz. Pou m tape yon email, senbòl arobaz la fòk m mete l. E si n ap verifye nan klavye a, gen yon ansanm de touch ki gen 2 karaktè ladan l. M oblije peze yon lòt touch ki se menm chif la ankò, jan m te di nou. Chif la bay aksè a dezyèm karaktè ki nan touch la. Sa vle di si mwen menm mwen peze touch la dirèkteman, m ap jwenn sa ki anba a. Men si m bezwen jwenn sa ki anlè a, m oblije konbine l ansanm avèk Shift. M ap ekri yon email, an nou aprann 9. La mwen bezwen a komèsyal. Pou m peze a komèsyal, m ap gade anwo agoch nan touch 2 a, m jwenn senbòl arobaz la. Men lè m peze 2 a, se 2 k monte. Men si m bezwen a komèsyal la, m oblije kite men m sou Shift. An menm tan men m sou Shift, m peze a komèsyal. Lè sa, m jwenn a komèsyal la monte. Nan nenpòt touch la, pou jwenn dezyèm karaktè la, ou oblije kite men w sou Shift. Ok, la ou ka mete yon majiskil, ou ka mete tout an majiskil, ou kapab mete yon gran espas, ou ka mete yon espas senp, ou kapab jwenn senbòl nan touch yo. Kounye a la, nou pral montre w kèk lòt touch nan òdina, nan klavye a ki konn itil ou pafwa lè ou bezwen. Pa egzanp, nou gen yon touch ki rele Windows. Jan m te di la, Windows la, si m peze Windows, li menm jan ke m te klike sou Start. Men lè m bezwen sòti la, sètadi anile aksyon an, gon touch nan klavye a ki make ESC, ki siyifi Escape. Lè m peze l, se tankou m te klike deyò, ok. Se menm jan si nou pa gen souri a nan men nou, nou kapab fè yon klik dwa. Gon touch ki rele touch meni an, li ranplase klik dwa. Se menm fonksyon avèk klik dwa l gen. Menm jan m fè klik dwa, m jwenn sa, e si m peze touch meni an tou, m ap jwenn menm bagay la. Nou gon touch ki rele break. Break pause. Menm lè se pa tout laptop ki genyen l, men klavye nòmal, yon klavye desktop nòmal, li gen break ladan l. Nou itilize break nan Windows 10 plis, se pa sèlman nan Windows 10, nan lòt Windows yo. Men sa n ap pale de li la a, se kòman n kapab jwenn enfòmasyon sou òdinatè n ap itilize a, konbyen memwa RAM nan ye, ki pwosesè ki sou li, etsetera, ki vèsyon Windows n ap itilize a ye. Nou kapab peze touch Windows la an menm tan ansanm avèk touch ki make pause break la. Yon fwa m peze yo ansanm, li di m ok, men ki òdinatè w ap itilize, li se yon Windows 10 Pro, li edisyon 2019, li gen 8 giga RAM, li gen Windows 64 bit sou li, etsetera. Windows plis pause break. Kounye a nou aprann kòman nou kapab fè yon screenshot. Nou kapab itilize òdinatè tou pou nou kapab fè yon screenshot. Kòman nou ka fè sa? Nan ansyèn vèsyon Windows yo, nou te gen yon outi ki te rele Snipping Tool. Li kòmanse apati de Windows 7. Kòman nou kapab chèche Snipping Tool? Nou klike nan Start. Windows Accessories se yon ansanm de pwogram ke Windows vin ansanm avèk yo, ou kapab itilize yo o bezwen. Windows Accessories e nou jwenn Snipping Tool. Yon fwa Snipping Tool ouvri, m jis klike sou New, m seleksyone pati m bezwen an. Yon fwa m fini, m anrejistre l. Kote m ap mete l la? Capture. Ok. Nan vèsyon XP, Vista pa t genyen Snipping Tool. Pou n te ka fè screenshot, gon touch nan klavye a ki make Print Screen nan, se avè l ou konn fè sa yo rele screenshot. Nou pral eseye kòman n ka fè l. Ou jis peze Print Screen nan. Yn fwa m peze print screen li pa di m anyen, men l ap tann mwen. Menm jan nou te aprann fè kopye kole e ke n ap jwenn videyo sa nan deskripsyon an. L ap tann mwen pou m kapab al kole l kote m vle a. Ann al eseye ouvri Paint. Nou te aprann nou kòman ouvri Paint deja. Ok, m fè kole. Wè, yn fwa m fè kole, m jwenn tout òdinatè m nan. Ah, ok. Sa k fè nou wè de parèt, se paske m ap itilize de ekran e ke li fè screenshot la pou toulède ekran an menm tan. Men sa pa pwoblèm. Si pa w la gen yon sèl ekran w ap itilize, la w ap wè yon sèl parèt. Depi w peze print screen, tout sa k nan ekran an, l ap kopye l pou ou. E lè w fè kole nan nenpòt pwogram, toujou al mete l tout sa k te nan ekran an pou ou. Lòt fason k pi rapid pou w kapab avèk Snap In Tool la, gen yon rakousi klavye. Rakousi klavye yo toujou enpòtan lè w vle travay pi rapid. Se Windows Shift S. Yon fwa w fè sa, li di w seleksyone ki kote w ap fè screenshot la. Mwen m bezwen sèlman tèt logo sa. Konsa. Bingo. Yon fwa m fini, l ap ban m yon notifikasyon ki di m ok, ou fè yon screenshot, al anrejistre l. Ok, la nan espas sa m ka jis klike save. E m fè m klike save, m ba l yon non epi m fini. Se sa. Kòman n ka mete men nou nòmal pou n tape sou klavye? Pozisyon nòmal pou moun ta pran pou kapab tape e tape byen, se A, S, D, F, J, K, L, pwen vigil. Si ou kòmanse avèk ti dwat ki pi piti a, ou mete nan A, epi ou jis fè liy nan avèk rès yo S, D, F, otomatikman w ap jwenn A, S, D, F la fèt. E lòt pati dwat la, ou kòmanse avèk endèks la, ou mete l sou J a, tout rès yo ap fèt. Fasil. Pwogram m te ka rekòmande w k ap ede w travay pi rapid, li rele Mavis Beacon Teaches Typing, li trè bon. Lòt astis ke n ka ba w pou n kapab dispoze dwèt ou byen, menm lè ou pa ta va gen limyè, ou pa ka wè klavye pa w la pou tape. Gade nan touch F la ansanm avèk touch J a, w ap wè gen yon ti ba nwa. Sa vle di, depi ou depoze men w, menm si ou ta va fèmen zye w, chèche de touch sa yo a, J avèk F. Ti ba sa a endike sa wi se pou endèks, de touch sa yo se pou endèks. Yn fwa w fin mete de dwat sa yo, rès dwat yo ap jwenn plas yo fasil. Depi de pous yo ap tonbe sou ba dèspas la, sa vle di pap gen pwoblèm pou kap tape trè rapid. E m espere Ritsil se dwèt ou kap tape yon kòmantè byen rapid pou nou kapab di nou kisa w pat konnen. Epi abòne, like, pataje videyo a pou lòt moun kapab aprann tou. Ret konekte avèk nou pou lòt.